Fè pridan ak Ayisyen, paske gen anpil Ayisyen vòlè vivan k ap mache, visye, anbisye, vòlè tou vivan. Si yo te gen, si yo te kote ki te gen kabrit, bèf, se pou yo te mare yo chak jou nan kabrit moun, nan bèf moun. M p ap travay, yè m leve a 10 è. Leve m leve, m benyen, m met rad sou mwen, m pase nan Kòlmado a, m pa t gen kòb, m te gen 10 pèso, m achte yon bwonsèl m manje. Apèn m fin kite Kòlmado a konsa m ap monte, m wè lajan sa atè a. Menm kote m wè lajan an, m pa t gen kòb, m pa konn si e Bondye k sere l pou mwen, m pa mete men sou li, m pran l, m koup, m fouye nan pòch mwen. Lè m gade, m voye zye m anlè, m wè yon Ayisyen k ap vini, l ap gade tout kote. Misye ap gad tout kote, misye di m, zanmi m, ou pa wè yon lajan pou mwen? Men e Bondye k te sere 10250 pèso sa a pou mwen. Ou wè la, jiskaprezan, jiskaprezan la ou ka wè m rete 8400 pèso nan men m. M gentan depanse nan kòb la. Kounye a, lè misye rive sou mwen, genlè wè visye a, wè vòlè vivan an wè lè m pran lajan an wi. Kounye a, lè m mande misye konbyen lajan an ye, efektivman vre, genlè vòlè a gen kèk pwen sou li. Li di m 10250 pèso. E se sa kòb la ye vre. Men mwen menm ki t al lekòl, ki pa egare, m gentan konnen Ayisyen, yo gen vye pwen bagay, vye priyè sou yo. M gentan konnen se wè l wè l. Ou konprann? Kounye a, si m te egare la, m t ap pran lajan, m t ap bay. Misye ap ban m pawòl, o zanmi m, se kòb pou m peye kay, bagay sa yo, si w jwenn li ban mwen. Men kòman Ayisyen fè vòlè konsa? Kòman Ayisyen fè visye konsa? Bondye ki sere kòb sa pou mwen. Paske m pa t gen yon goud nan pòch mwen. Ou konnen lè w p ap travay kijan sa di. Fòk nou kite anbisye, li pa bon. Li pa bon. Si se te yon dominiken ki te jwenn kòb la, vòlè a pa t ap janm al mande l kòb la. Paske se Ayisyen.